Frè ak sè mwen yo, se pou Bondye beni n, se pou l mete kè poze li lan nou. Byenveni, mwen kontan wè ke nou tounen jodi a ankò. Jodi a nou pral pale sou sa yo rele moralite. Se pa yon mo nou tande chak jou, e gen de fwa moun on ti jan mele, yo pa fin konn egzakteman sa sa vle di. Moralite soti lan yon mo menm jan ak mès, mès, moralite. Fò gen bon mès, ou gen ka gen move mès. Pou nou konprann pi byen kisa moralite a ye, se pou nou aksepte an premye sa nou te deja tande, ke depi ou lan Kris Jezi, ou s on kreyati nouvèl, ou s on lòt kalite moun. Sen Pòl mande sa, pa kontinye ap kondui tèt nou menm jan nou te kondui tèt nou lè nou te lan inyorans. Kounye a, nou rantre dans le temps de la lumière, nou pa pitit fènwa, nou se pitit limyè, ki fè nou gon lòt fason pou nou viv. Se sa yo rele moralite, kapasite pou viv yon fason ki dakò ak sa Jezi mande, pa nesesèman sa tout moun ap fè. Fò gen moralite. Premye ansèyman ki baz moralite an, se sa nou rele la dignité de la personne humaine. Moun nan, li gon dignite. Moun pa menm jan ak bèt, paske bèt manje, bwè, men yo pa gen entelijans, yo pa genyen volonte, yo swiv ensten kò yo. Tandi ke moun, nou gon bagay ke nou rele non sèlman entelijans, men nou gon volonte e nou kapab renmen, e Bondye rele nou pou n devlope kapasite amou nou, renmen nou, e se sa k pral fè n tounen on moun tou nèf, e se sa ki pral pèmèt nou viv on fason ki dakò avèk sa Bondye mande. Nou sove pa gras, se Bondye ki sove n nan Jezi, menm avan m te fèt, Jezi fè tout sa l genyen pou l sove m, men lè m parèt, alèkile, fò m dakò. E lè m dakò ak Jezi, m batize, mwen kominye, epi mwen viv lan renmen, mwen mennen on vi moral, mwen gen moralite. E Labib di n ke se sou baz sa ke Bondye pral jije n. Se pou n ale nan Evanjil Matye, nan chapit 25, nan sa nou rele le discours eschatologique, kote nou pral tande Jezi di, E mwen te grangou, nou ban m manje. M te toutouni, nou ban m rad. M te nan prizon, nou al wè m. Mwen te malad, nou vizite m. E moun yo a di Jezi, men m pa janm sonje ke w te malad, ke m t al wè w. M pa janm sonje m te rankontre w grangou e ke m te ba w manje. Jezi di, tou sa nou fè pou sila yo ki pi piti lan mitan nou, se pou mwen nou fè l. Sa vle di ke tout moun ki pi piti yo, yo gen dignite, yo gen valè. Lè Bondye fè yon moun, li mete yon nanm, e moun sa, menm si l mouri, l ap kontinye viv dans l'autre monde. Si l mouri dans la grâce, li pral nan syèl pou tout syèk k ap vini. Ki fè yon moun se pa tankou yon poul, lè poul lan mouri l fini nèt, lè konpè chen mouri li disparèt nèt, tandi ke lè nou mouri nou kontinye ap viv devan Bondye, donk nou gen yon dignite espesyal, nou gen yon destine etènèl, donk chak moun gen valè. Menm si moun lan li gen maleng, menm si moun lan bwate, li kokobe, menm si moun lan li pa gen lespri, tèt li pa bon, tèt li vire, l ap mache, pale anpil, menm si yon moun, m pa kache di n non, menm si yon moun s on vòlè li ye, s on asasen li ye, s on moun li ye. S on moun ou fè pou ba l yon dènye respè. Menm si yon moun mennen movèz vi, ou pa fèt pou pale avèk li, pou rele l, pou chanje de vi avèk anpil amabilite, men s on moun li ye, Bondye fè l sanble ak li, pòtre ak li. menm si moun lan mal konprann e ke li fè sa k lèd, men se yon pitit Bondye. Bondye renmen l, Jezi mouri pou li, ki fè nou fèt pou n respekte l. Donk, depi ou gen moralite, se pou w ka deside ant sa k bon ak sa k pa bon. Anpil moun panse, pa egzanp, yon fi di, m gen 35 an, m ta renmen fè pitit, m pa janm jwenn yon gason k marye ak mwen, donk m pral deyò a, m ap pran yon pitit kanmenm. Pa gen dwa fè sa, paske se pa ou menm ki mèt lalwa a, se Bondye ki di n sa pou n fè. Donk, ki fè ke w pa gen dwa bay kò lè w pa marye, ni gason, ni fi. Gason yo pi terib pase medam yo, wi. Men medam yo yon ti jan fè sa an kachèt. Men, ou fèt pou kenbe kò w, paske w dinyite. Ou pa fèt pou bay manti. Gen moun ki di, a, degaje pa peche. Ou fèt pou rete dan laverite, paske Jezi se laverite, e li vle nou temwen de laverite. Gen moun ki gen yon plas lan Leta, donk lajan Leta a pase lan men yo, e yo konn sèvi ak lajan Leta a kòmsi se lajan pa yo. Alò, se sa yo rele koripsyon, se sa yo rele vòlè, e ou pa dakò. Lè w kretyen, se pou w respekte lajan ki pa pou ou, byen ki pa pou ou, ou pa gen dwa al vòlè kabrit, bèf oubyen mouton sou yon pwopriyete, ou pa menm gen dwa al keyi mango oubyen nenpòt ki lòt fwi nan jaden ki pa pou ou, eksepte si w gen pèmisyon mèt jaden an. Nou wè ke se sa yo rele la moralite. Yon kretyen se yon moun ki dwe gen yon vi egzanplè. Yon moun ki dwe gen moralite. E premye sous moralite a, se renmen, ki fè ke ou jis, ou pa abize de pèsòn. Si w ap leve yon timoun, ou pa bat li, ou pa malmennen l, paske timoun lan, li fèt pòtre Bondye, sanble ak Bondye, e lè w bat li, ou fè timoun nan gen defwa vin yon ti jan mare kè l, gen defwa ou fè l vin mechan lè l vin pi gran. Donk, se pou toujou mete renmen nan tout aktivite yo. Menm lè yon moun fè w yon enjistis, ou gen dwa kanpe epi di l, non, sa w ap fè m lan, li pa jis, li pa kòrèk. Men, ou pa gen dwa al chèche mwayen e touye l oubyen anpwazonnen l oubyen pale l mal tout patou kote w pase. Se sa yo rele la moralite. Pou ke nou kab gen yon bon moralite, se pou n devlope sa yo rele yon konsyans. Sa vle di yon jijman nan fon kè w ki pèmèt ke w wè sa k bon ak sa k pa bon. Men gen de fwa konsyans nou fè erè, gen de moun ki gen bòn konsyans, men gen de moun ki gen movèz konsyans. Ke yo deside yo menm sa yo pi pito, se li ki bon. Y ap plede avèk ou, yo gen rezon, menm lè yo an tò. Donk nou menm nou genyen pou nou edike, pou nou devlope konsyans nou. Kijan nou pral fè sa? Twa bagay, lè n lapriyè, sensèman, mete w devan Bondye, ou konnen ke w pa kab twonpe Bondye. Lè w li Labib, ou lapriyè, ou lapriyè, ou li Labib avèk anpil respè, epi tou lè w koute moun ou konnen ki gen sajès, de granmoun ki ou konnen yo gen bon jijman, ou konsilte yo, ou koute yo. Depi dan Lansyen Testaman, nou sonje lanj Rafayèl te bay ti Tobi konsèy sa a. Li di l, W a toujou koute konsèy granmoun ki gen tèt yo an plas, ou p ap janm fè anyen ki mal, ou p ap janm fè pèsonn ditò. Se sa la moralite. Se pou Bondye beni n paske li fè nou avèk sa nou rele la rezon. Yon kapasite nou genyen pou nou konprann epi pou nou chwazi sa k bon anwo sa k pa bon. E se sa ki fè ke nou moun lè nou sèvi ak entelijans nou. Se sa ki fè ke nou pa bèt, paske nou sèvi ak entelijans nou. avèk konsyans nou, e nou chwazi, nou chwazi, nou pran direksyon e nou rete fidèl a chwa nou fè pou Jezi, Sovè nou, Gran Mèt nou. Gen anpil kote nan Labib, nou wè deja dan Lansyen Testaman, lè Bondye te rankontre ak Moyiz, li te bay lè 10 kòmandman. E 10 kòmandman yo pa chanje, yo la toujou. Men lè Jezi vini, li respekte 10 kòmandman an, men li mete sou li, li di, wa renmen pwochen ou tankou pwòp tèt pa w. Se sa yo rele la règle d'or, règ ki an nò a. E depi ke vrèman ou batay ak tèt ou, jistan ke ou devlope yon atitid d'amour, de respect pou tout moun, ou p ap fè anyen ki mal. Grandi lan Jezi, dekouvri renmen Jezi ki bay tèt li pou nou, lapriyè pou fè youn ak Jezi, e mwen sèten n a toujou ka mennen on vi ki moral. Amèn. Frè ak sè mwen yo, avan nou poze kèk kesyon, m ta renmen mete on ti degi sou sa m te deja di a. Se ke lè n ap pale de moralite, petèt lan sa m di yo, nou panse ant mwen menm ak pitit, anndan fanmi, anndan lakou a, lan vwazinaj ak zanmi m. Men gon on lòt etaj. Lè ou renmen, ou pa renmen sèlman sou baz zanmi w, moun ou konnen, men ou gon on devwa tou pou ou wè ke anpil moun lan mizè se poutèt chapant sosyete a. Gen anpil bagay ki bezwen redrese lan sosyete a. Paske pou moun viv, fò gen travay. Pou gen travay, fò gen devlopman. E gen de fwa, lwa gouvènman an pran, se sa ki vrèman afekte lavi moun ki ap viv lan mòn oubyen ki ap viv lavil, ki fè ke lan renmen w pou moun, ou oblije tou chèche mwayen chanje de règleman lan sosyete a. Ou pa fè sa avèk vyolans, ou pa rayi pèsòn, men ou vrèman ou trè pozitif, ou chèche sa k bon. Ou pa tèlman ap joure moun ki fè sa k mal, tankou w ap plede pou sa k bon reyalize. E se sa, lan legliz, nou gen sa nou rele la doctrine sociale de l'Église. Doktrin sosyal lan. E doktrin sosyal lan gen senk gwo prensip. E premye prensip lan, se menm ak sa nou sot tande talè a, la dignité de toute personne humaine. Timoun, vye granmoun, timoun pòv, moun ki rich, ke tout moun nou pòtre ak Bondye, se moun nou ye, nou pa bèt. Fò nou viv tankou moun Bondye te fè pòtre ak li, sanble ak li, se pou n gen bon moralite, se pou n fè sa ki byen. Sa se premye prensip la. Dezyèm prensip lan, se ke tout bagay Bondye kreye li pou tout moun. Solèy la, lalin, zetwal ki nan syèl la, lè n ap respire a, gwo lanmè a, tè a tou. Bondye ban nou, li remèt nou tè a. Men, nou oblije pou gen pi plis lòd, pou ke pa gon brigandaj, tout moun ap fè sa yo pi pito, oblije mete lòd nan sosyete a. Donk, yo oblije pafwa separe tè yo, gen yon moun k ap devlope tèl tè, epi ou mete yon lòt moun pou devlope yon lòt tè, ou mete moun pou ap okipe bèt, kochon, bèf, poul, ze, tout. Ou oblije gen yon divizyon lan travay la, men pou youn konplete lòt. Men nou dwe kenbe kòm prensip ke menm si genyen sa nou rele pwopriyete prive, yon moun ki gen mwayen fè plis kòb pase yon lòt, tout kòb li fè anplis lan, pa pou li non. Li dwe sèvi pou byen tout sosyete a. Trè souvan gen de moun yo rich, yo rich, yo kenbe kòb la pou yo menm ak pitit yo sèlman. Men depi ou depase, ou gen kay, ou gen tou sa w bezwen pou viv, sa w genyen anplis lan, li dwe sèvi pou lacharite, wi. Li dwe sèvi pou lacharite. Li pa pou ou ankò. Se kòmkwa Bondye ba w, li mete w jeran trezò li, epi ou pran trezò Bondye, ou pran l pou tèt pa w, alò ke ou jeran pou sosyete a. Sa se pou n kenbe prensip sa ki trè enpòtan. Gon twazyèm prensip yo rele sibsidyarite. Mezanmi, on mo pèsòn pa janm tande. Men tou senpleman l vle di ke lè w ap mete lòd nan sosyete a, moun ki alatèt lan pa dwe ranmase tout aktivite pou tèt pa l sèlman, kòm yon diktatè oubyen yon tiran oubyen yon despòt. Men moun lan se pou l mete moun bò kote l, e selon kapasite moun ki bò kote l yo, li mete tout moun ap travay ansanm pou ke pwodiksyon tounen yon pwodiksyon kolektiv. Ke se pa tou senpleman nèg ki anwo a ki gen tout otorite, tout pouvwa, men fò ke gon pataj de otorite a pou ke sa ki pwodui a se pwodui tout gwoup lan ansanm. A se sa yo rele prensip de sibsidyarite, atansyon pou pèsòn, depi w tande yo mete l an otorite, li sèl chèf. Panama l pa janm tonbe. Non. Fò ke genyen yon pataj nan aktivite a. Menm nan gwoup priyè yo wi. Moun k ap lapriyè, se pou l jwenn moun pou li Labib, se pou l jwenn yon lòt moun ki fè pwofesi, se pou l jwenn yon lòt moun k ap fè sèvis pou prepare chèz, prepare mizik, se pou gen mizisyen, e tout moun patisipe nan aktivite komin lan, nan renmen, paske nou youn renmen lòt, youn respekte lòt, youn pa chèche mwayen kraze lòt. Se prensip de sibsidyarite. Gon lòt prensip ankò, ke yon prensip ke yon pèspektiv mondyal, ke lè ou kretyen, ou lan Kris, ebyen moun ki an Ewòp, moun ki an Afrik, moun ki an Azi, yo lan menm fanmi avèk ou tou. Donk, si yon gwo tranblemanntè oubyen yon gwo siklòn tankou sa k te pase Filipin lan, oubyen o Japon kote lanmè te rantre lan lavil lan tiye yon bann moun, sa dwe konsène nou tou, paske se moun ki fèt sanble ak Bondye, pòtre ak Bondye, e yo gen yon destine etènèl, ki fè ke ou pa prizonye pou ti katye, ti lakou kote w ap viv lan, men ou gen yon ouvèti mondyal. Ok? Tou sa, sa rantre lan definisyon moralite a. Ou dwe gen yon moralite ke non sèlman lan rapò youn ak lòt, men yon moralite ki pèmèt ou chanje chapant sosyete a. Frè ak sè mwen yo, nou resevwa anpil ansèyman jodi a. Kounye a m envite n pou nou chita ansanm. E an premye, men kesyon m ta pwopoze, poukisa moralite enpòtan? Poukisa l enpòtan? Hein? Chèche mwayen jwenn yon bon repons pou sa. Pa fè m wont, bay bèl repons. Poukisa w oblije moral? Ah, ok. Epi dezyèm kesyon an, ann fouye sèvo nou, epi ann wè kijan nou wè nou kab aplike prensip sa a nan mitan nou, nan ti gwoup nou an. Nan ti gwoup nou an, kijan nou kab tounen de moun moral ki kite ke se renmen k ap dirije lavi nou, ni lakay nou, nan fanmi nou, ni nan katye nou, ni nan legliz la, ni nan peyi nou. Kijan nou wè nou kab aplike prensip sa yo? Se pou Bondye mete anpil limyè nan tèt nou, etan n ap fè diskisyon sa avèk anpil respè, anpil renmen youn pou lòt.